pou lalwa paske Bondye fè anpil bagay. 18 ane pa 18 jou, li pa 18 minit, li pa 18 mwa, men se 18 ane de maryaj. Nou di Bondye mèsi. Ou menm madan marye ki la aswè a, e si w wè apre 3 jou maryaj li tonbe, di mèsi Senyè. Li tonbe apre 3 mwa, mèsi Senyè. Li tonbe apre 3 zan, mèsi Senyè. Pa plenyen. Wi m te konn plenyen, m pa ka di m pa ka plenyen. M konn plenyen men Bondye te ban m yon sèvitè Bondye. Se pa yon mari tou non. Yon mari. Yon sèvitè Bondye. Se pa yon moun ki vin legliz non. Se te yon moun ki te vin legliz, m ta gentan gen de twa kat mari deja. Li ta gentan ban m kèk kout pye. M t ap gentan pran kèk kalòt. Ou konprann? Paske gen moun yo, yo marye se pou pitit. Depi w pa ka fè, yo di w tout vye mo. Men gras a Dye, li pa t janm te di m yon pawòl ki mal. Okontrè, pafwa se mwen menm, ou konn fi yo. Pafwa e mwen konn ap plenyen, m konn ap kriye. L ap di cheri, lè Bondye ap ba nou, l ap ba nou len dèyè lòt. E l te fè l, paske lè m konpli 15 an maryaj, m wè yon remak l ale. M konpli 16 an maryaj, yon lòt remak l ale. Lè m konpli 18 an, Bondye di sa pou ou. Sa pou ou. W ap gen pa sa. Bondye ban mwen l. Li gen 3 mwa, demen si Dye vle ap ba l 3 mwa. E Senyè a fè l kado l. E se pa tout temwayaj an sa m ap pase paske gen lòt bagay ki pou fèt, nou pa ka pran tan pou nou sèl. N ap pase ansanm avèk pastè legliz lan, yon lidè. K ap pase devan. Ann bay Bondye glwa pou sa. Leve kanpe pou n aplodi Bondye. Bondye sa n ap aplodi a, pa ka chita pou n aplodi. Leve kanpe aplodi Bondye. Aplodi Bondye. Di aplodi Bondye. Aprè 18 an, aplodi Bondye. Sa se Bondye ki bay, aplodi Bondye. Aprè 18 an, aprè 18 an, yo mache. Bondye bay sa. Bondye bay Rebeka. Bondye bay Rebeka. Aklame Bondye fidèl la! Aklame Bondye mèvèy la! Aklame Bondye mèvèy la! Aprè 18 tan, Bondye di wi m leve defi a. Lane dènyè, pastè, madan pastè Jean Louis te la, tout pastè Jean Louis. Lane dènyè, nan 21 Danyèl. Men ane sa, yo pa tounen yo de a, men yo tounen yo twa. Aklame Bondye pou sa. Sa se sèl Bondye ki te ka fè l pou yo. Se sèl Bondye ki te ka seche dlo nan je a. Pa gen moun ki te ka fè sa. Pa gen moun ankò. Men Bondye fè l. Èske gon moun la ki vle aji fwa l aswè a? Petèt aswè a w vini pou kont ou, oubyen w vini a mari w sèlman, oubyen w vini a madanm ou sèlman. Èske w kwè lane pwochèn ou ka tounen twa? Èske w kwè sa? Èske w kwè lane pwochèn ou ka tounen akonpanye? Menm jan Bondye fè pou madanm a Sè Jan Louis, li ka fè l pou ou tou. Li ka fè l pou ou tou. Èske w kwè sa? N ap sèvi yon Bondye ki fidèl. M ap mande w pou w leve men w pou nou kapab remèsye Bondye pou Rebeka. Pastè Jean Louis, ou ka vini, silvouplè.